Hello, byenveni sou chanèl La Miss O an kreyòl la. Nan ti videyo sa jodi a, nou pral netwaye on ti krab. Pou nou netwaye krab la, n ap bezwen krab yo, n ap bezwen on sitwon, n ap bezwen on ti dlo frèt, mwen mete nan on ti kivèt, n ap bezwen kouto, n ap bezwen on sizo kizin. Ok? Pou nou kòmanse, n ap pran krab la, n ap vire l, nou wè sa se do krab la, n ap vire l, n ap pran ti pwen sa, nou wè, nou leve l, kounye a n ap kenbe l, mete fanm sou nou, mete gason sou nou, n ap rache l, ok, pou nou ka dekouvri l. Konsa, n ap wè tout anndan nan krab la. Nou p ap itilize pati sa, m ap mete l sou kote la. Epi tou, m ap pran kouto m. Sa se nan senk lan mwen konn fè l, men paske se sèl mwen menm ki ap fè videyo m yo, m pa gen moun ki pou kenbe kamera pou lè m al nan senk lan. So, se sa k fè, e pa anba senk lan m ap itilize. Epi tou ti gèl sa yo, gil m pa konn kijan yo rele yo, retire yo. Yo fasil pou retire yo. Ok. Si se premye fwa n ap vizite chanèl la, byenveni sou chanèl la. Pa bliye abone avèk chanèl la, klike ti klòch la pou l ka fè nou konnen chak lè mwen lage on ti videyo. Mèsi davans. Jan m di nou an, ti pwent sa yo, mwen renmen retire yo. Ok. Annapre, mwen renmen pran kouto m, retire pwent zong ki on ti jan file yo. Mwen menm, se sa mwen renmen fè. E nou konnen chak moun fè ti resèt pa yo jan yo konnen. Men mwen menm se konsa m netwaye l. Mwen menm wè l byen fasil, byen vit, epi tou byen pwòpte tou. Konsa. An m mete sa sou kote, anvan m mete sa. Mwen renmen pran l, kounye a ou pran l, kenbe de men l, kenbe de men w. Kounye a nou pral koupe l, fè l fè de bout, ok? Atansyon, men li pa difisil pou fè. Konsa. Kounye a m mete sa yo sou kote. Nou pral pran dlo frèt la. Nou pral pase l, se la nou pral rense tout rès vant lan ki te rete a. Ok. Anvan nou itilize sitwon pou nou netwaye l la. Tout bò sa yo, nou ka wè, bò jòn yo, nou pa bezwen yo. Ok? Byen rense l, annapre m pral jete dlo sa, lè nou retounen, nou pral itilize sitwon pou nou ka byen netwaye krab la. Epi tou m gen yon lòt tou m pral rache pou nou ka fè l ansanm. Kounye a n ap pran sitwon an, n ap pase l sou krab la, byen pase. Nou konnen gen de lè gen ti sab ki konn kole la, epi tou pi gwo zong nan si nou vle, nou ka retire l. Mwen rele yo zong, m pa konn kijan yo rele l byen an kreyòl, men nou konnen kijan m ye. M konnen n ap wè, n ap konprann. E sa m renmen de nou, nou konprann mwen. Len konprann lòt. Byen pase jan m di nou an, paske gen de lè konn gen ti sab, ti wòch ki konn kole nan fant zong yo. Ok. Jan m di nou an, se konsa mwen netwaye krab mwen, se sa k fè se konsa mwen moutre nou. Gen moun ki ka netwaye pa yo lòt jan. Men, sa se konsa la Miss O clean ti krab li. Sa k pi enpòtan, se retire vant lan, epi tou pou byen netwaye l a sitwon. Mete bon ti epis ladan. Si nou bezwen konnen kisa m pral fè ak krab la, e retounen pou nou gade lòt videyo, sa vle di pou nou subscribe, abone, epi tou pou nou klike ti klòch la pou l ka fè nou konnen lè lòt ti videyo a tonbe. Paske m pral fè yon bon ti resèt avèk sa. Pase bon ti sitwon, konsève ti asid la, paske lè n ap pral fè lòt resèt la, n ap bezwen ti asid la. E mwen tou, mwen pa renmen gaspiye ji sitwon an. Sa fèt enteresan. Se si nou vle, nou mèt koupe l, men si nou pa vle, nou mèt kite l an ke. Mwen, m pa renmen itilize do a, se sa k fè mwen jete do a. Ok. Apre sa, mwen pral rense l anba yon dlo frèt, epi tou sa. se fen videyo a. Jan m di nou an, mwen pral sizonnen l. Men anvan m sizonnen l nan, pou m sizonnen l nan, se nan yon lòt videyo pou m ka montre nou kijan pou nou fè resèt la. Ok? Mèsi anpil paske nou gade videyo a. Epi tou kontinye pwoteje tèt nou, paske pwoblèm toujou deyò a. Epi tou, di zanmi nou de chanèl la, pataje ti videyo a tout zanmi nou, tout fanmi nou. Pa bliye tcheke m sou Instagram, Snapchat, Twitter, avèk Facebook. Mwen renmen nou anpil. I love you for watching. N a wè nan yon lòt ti videyo. Bye bye.